Bonsoir le peuple, ou ankò bonjour le peuple, sa pral depann de lè ke wap gade ti bout video sa. Nou konnen vwa a deja e pèsonaj la pa enkoni pou nou, se Mario Joseph. Mwen pase egzakteman pou m te kapab raple Georges Samy Saty pa rapò avèk video ke l te fè a e 2 voice ke mwen menm tou mwen te voye ba li pa rapò sou videyo ke l te fè a, ki se te yon bon bagay, men mwen menm te fè yon konplemantè pou li, kote ke m te di l bourik la mal sele. Donk nou pa gen pwoblèm ke pou Babekyou mouri, men fòk Dimitri Vorbe mouri, fòk milatwo siwolibanè palestino yo konprann ke se yo menm ki met peyi Dayiti nan sa ke l ye la a, avèk peyi oksidan yo. Donk, se pa o aza ke kote nou ye la jounen jodi a, ke peyi Dayiti, li menm l ap soufri, l ap soufri sa l ap soufri a, se yon bagay konsa konsa. Se yon bagay ki byen pwograme. Nou te wè lit Boulos anfas Jovenel Moïse. Nou te wè lit Charles Henri Becker, APED, an 2004 anfas Jean Bertrand Aristide. Donk nou konprann se yon klas milatwo siwo-libanè palestino ki mete peyi a nan sa l ye la. An depi de tou, sa pa vle di ke se tout milatwo siwo-libanè palestino yo ki pa bon. Men nou bezwen de milatwo siwo-libanè palestino tankou la famille Desjoie. Se jan de moun sa yo peyi Dayiti bezwen. Ok, n ap kapab di Georges Samy sa di ke Wi fò Babekyou li menm li pa egziste, men fòk Dimitri Vorbe tou pa egziste. Donk nou pa kap bat bourik la on sèl bò e nap sele bourik la on sèl bò, tandike nou kite konteni an, se sou kontenan an nou prale. Sèske moun ki la, ki se mèt sistèm yo, ki se bouwo sistèm yo, fòk yo menm yo disparèt. Sa nou mwen menm ke mwen arive konprann de videyo sa ke ou menm ou te fè Georges Samy Saty a, se sèlman de Babekyou sèlman ou tap pale antan ke de bandi, men bandi ki avèk vès yo, bandi ki avèk kravat yo, bandi ki avèk kòl yo, ki se milatwo siwo-libanè palestino yo, m wè w pat touche klas ou a. Babekyou li menm li genyen tout tò l. Men m pa twò te bay Dimitri Vorbe tò. M pa twò te bay Boulos tò. M pa twò te bay nèg gwoup 184 yo ki te destabilize peyi a pou n te kapab fete 200 zan nou a sèt epòk ki mennen nou la jounen jodi a. Ti mesye geto yo, yo gen tout tò yo. Men an pasan, m ap di w Jòj Samy Saty, Papa manman ti mesye sa yo, an 90 yo tal vote pou pitit yo pat nan sa. Aprè 7 mwa, milatwo siwo-libanè palestino yo pat dakò moun pye sal yo, moun gwo zòtèy yo te met yon prezidan ki te Jean Bertrand Aristide a sèt epòk. Nou te òganize nou avèk loksidan, nou an vle di ke milatwo siwo-libanè palestino yo, yo te bay koudeta. An 2004 ankò, pèp la te al vote, ki vle di, manman Jeff, papa Ti Lapli, grann Ti Lapli, papa Babekyou, manman Babekyou, Krisla, tout lòt mesye ki nan geto yo, Jeff Kanaran, manman yo, papa yo t al vote an 90 pou pitit yo pa t nan sa jounen jodi a. Men milatwo siwo-libanè palestino, avèk klas ou apateni an lan, fò n pa sele bourik lan yon sèl bò, fò nou kapab antre nan maleng lan, yo te bay koudeta. Donk ki vin fè ti mesye sa yo jounen jodi an vin jan yo ye a? Se vre, fòk yo pije pèn yo. Men, li osi valab pou moun ki se milatwo siribanè yo ki met peyi a nan sa l ye la a, avèk plis ke 34 koudeta. Yo fè nou pase plis ke 54 gouvènman pwovizwa. Yo fè nou pran 4 debakman militè. Alò, nou wè a pi fòt rezon poukisa lamas avèk klas mwayèn nan jounen jodi a, li kote l ye la. Ebyen, Jòj Samy sa di ke m p ap ret anpil. M konnen vòys ke m te voye avantyè yo, ou te jwenn yo. Donk, m te vin di w une fois de plus, bourik la, ou chaje l on sèl bò, bourik la te mal sele. Donk, se tout moun k ap fè peyi Dayiti mal, kèlkeswa koulè po l, kèlkeswa fòm cheve l, li te mèt te moun anwo, li te mèt te moun anba, se yo tout ki pou reponn devan lajistis ou ankò ki pou pije pèn yo. Se pa sèlman Ti Lapli, se pa sèlman Babekyou, se pa sèlman Jeff Kanaran, se pa sèlman Krisla, men Dimitri Vorbe fò l peye l. Bidjo ki gen pò, ki p ap peye sa yo rele franchiz dwanyè, ki se matlòt mouche Leta, ki rache tout dan dèyè Leta, ki met Leta sou branka, ki kraze tout kolòn vètebral Leta, moun sa yo tou. Lè Andy Aped, lè Charles Henri Becker, yo pa inosan nan sa k ap fèt nan peyi a la. Donk Jòj Samy Saty, m ta swete pwochèn fwa lè ke ou menm w ap fè yon videyo, pou pa chaje bourik la ou ankò pou pa sele bourik la yon sèl bò. Nou konn vwa deja, se frè nou, zanmi nou, sèvitè nou, pèp ayisyen, Mario. Jòj Samy Saty, videyo sa se pou espesyalman, pou pa chaje bourik la yon sèl bò ankò.